Salut bonsoir tout zanmi nou yo ki toujou tande nou sou Facebook, YouTube, WhatsApp etc. Non nou se Sè Marie Michelle depi Puerto Plata République Dominicaine nou di Seigneur a mèsi paske li ban nou opòtinite pou nou kontinye avèk pwogram an nou li bib kreyòl la. Jodi vandredi 16 desanm 2022 a 10 è 20 PM Nou pral li pou ou se nan Jeremi chapitre 14. Nou li pawòl la anba pouvwa Granmèt la o non de Jezi. Senyè a pale ak Jeremi sou zafè sechrès la, li di l, Peyi Jida nan gwo lapenn. Lavil li yo ap depafini. Tout moun chache atè ap plenn. Tout moun kouche atè ap plenn. Nan lavil Jerizalèm, moun ap rele anmwey. Grannèg yo voye domestik yo al chache dlo. Lè yo rive nan sitèn yo, yo pa jwenn yon gout dlo. Yo tounen ak veso yo vid. Yo wont. Yo pa konn sa pou yo di. Yo bouche figi yo. Tè a fann fann, pa gen yon gout lapli. Abitan pa konn sa pou yo fè. Se men nan tèt. Nan jaden, kabrit yo met ba. Lèfini, yo sove kite ti kabrit yo, paske pa gen zèb pou yo manje. Bourik mawon yo rete kanpe sou tèt ti mòn yo. Y ap pran fre tankou chen mawon. Je yo bouke, yo pa wè ladan yo, paske pa gen zèb pou yo manje. Pèp la ap rele nan pye Bondye, y ap di, Menm si sa nou fè a kont pou kondane nou, ou menm, Seyè, fè kichòy pou sa ka sèvi yon lwanj pou ou non. Paske, se pa ni de ni twa fwa nou vire do ba ou nan fè peche kont ou. Ou se tout espwa pèp Izrayèl la. Se ou ki delivre nou lè malè te pandye sou tèt nou. Poukisa ou aji tankou yon etranje, tankou yon vwayajè k ap pase yon nuit ase nan peyi nou an? Poukisa w ap fè tankou yon moun ki dekontwole, tankou yon sòlda ki pa gen kouraj pou fè anyen pou pèsonn? Seyè, nou sèten ou la nan mitan nou. Se pèp ou nou ye. Tanpri, pa lage nou. Men sa Senyè a di pèp la, Wi, yo renmen al fè vagabon, yo pa ka ret an plas. M pa kontan ak yo. M ap chonje tout mal yo fè. M ap pini yo pou tout peche yo fè. Apre sa, Senyè a di m konsa, Pa vin mande m pou m fè anyen pou pèp sa a. Yo te mèt fè jèn, mwen p ap tande rèl yo. Yo te mèt ofri bèt pou boule pou mwen ansanm ak grenn jaden, se pa sa k ap fè m kontan ak yo. Okontrè, mwen pral fè yo mouri nan lagè, nan grangou ak anba maladi. Lè sa a, mwen di, Bondye ki gen tout pouvwa a, ou konnen jan pwofèt yo ap plede di pèp la yo pa bezwen pè. P ap gen lagè, grangou p ap tonbe sou yo, paske ou te pwomèt y ap toujou viv ak kè poze nan peyi a. Men, Senyè a reponn, li di m konsa, Se pa vre sa pwofèt yo ap di a. Yo pran non m pou bay manti. Se pa gras mwen menm ki voye yo. Mwen pa ba yo ankenn lòd, mwen pa janm pale ak yo. Si yo fè vizyon, se pa mwen ki ba yo l. Si yo di yo konnen sa ki pral rive, se manti. Se lide yo fè nan tèt yo konsa pou twonpe pèp la. Se sa ase yo ka louvri bouch yo di. Se poutèt sa, men sa Senyè a di li pral fè pwofèt li pa t janm voye yo, men. ki pran non l pou di pèp la p ap gen lagè ni grangou nan peyi a. Se nan lagè ak nan grangou tout pwofèt sa yo pral mouri. Moun yo t ap bay mesaj sa yo pral fini menm jan an tou. Yo pral mouri nan lagè ak nan grangou. Yo menm, madanm yo, pitit yo, pitit gason ak pitit fi yo. Yo pral jete kadav yo nan tout lari lavil Jerizalèm. P ap gen pèsonn pou antere yo. Se konsa m ap fè yo peye mechanste yo. Men sa w ap di yo ankò, Se pou je m koule dlo san rete lajounen kou lannuit, paske pèp mwen an tankou yon tifi ki pran gwo frakti. L ap soufri rèd soufri. Lè m sòti al nan jaden, mwen wè kadav moun yo touye nan lagè. Lè m antre nan lavil la, mwen wè moun ap mouri grangou. Pwofèt yo menm ansanm ak prèt yo ap mache nan tout peyi a, yo pa konn sa y ap fè. Seyè, gen lè ou voye pèp Jida a jete nèt? Èske ou rayi moun mòn Siyon yo? Poukisa ou frape nou konsa jouk nou pa ka geri a? Nou t ap tann ou vin delivre nou, anyen pa rive. Nou t ap tann ou vin geri nou, ou fè nou pè pi rèd. Seyè, nou rekonèt nou antò. Nou rekonèt zansèt nou yo te fè sa ki mal. Wi, nou tout nou antò devan ou. Chonje ki moun ou ye, pa meprize nou. Jerizalèm, se la fòtèy pouvwa ou la chita. Pa avili l, pa bliye pwomès ou yo, pa kase kontra ou te fè ak nou an. Zidòl moun lòt nasyon yo pa vo anyen. Pa gen yonn ladan yo ki ka voye lapli. Syèl la pou kont pa l pa ka bay lapli. Se ou menm ki Seyè a, Bondye nou an. Se ou menm ki tout espwa nou, paske se ou menm ki fè tout bagay sa yo. Amèn. La parole du Seigneur. Amèn e amèn. Tout glwa pou Bondye.